Ki moun isi? Wi, kiyès sa? Ah, ah, vwala. Oh, ti chabrak gen. Ay, se nou, wi. M pa nan kontwòl ou menm semèn isi, papa. Ah, ou konnen. W ap fè afè pa w. Ki bò sa, nou pa tèlman bouske. E sa, frè. E kouzin ou an pa la? Kouzin mwen an. Depi w vin la, w pa mande pou lòt moun ke kouzin mwen an. Yo di m ou nan bagay avèk kouzin mwen an, genlè e vre. E vre. M pa nan kouzin ou non. Ah, antouka, e patnè m ou ye papa, m pa ta konseye w al nan bagay a manzè non. Ah non, non Dedye padon. E sa m ap di pa, paske ou konnen patnè m ou ye frè m pa ta renmen mal pou ou menm. Hein, sa k gen? Ah yo, m pa ba w manti, kòm e patnè m ou ye, se bagay wè m pa vle di okenn moun sa. Sa l ye la? M jis vle pwoteje w. Avwe manzè al lopital frè. Doktè di manzè fè yon enfeksyon tèlman grav, yon enfeksyon vajinal ki tèlman grav, nenpòt moun ki al nan bagay avè l, w ap enfekte baz. E maladi sa tèlman grav ou p ap ka trete. Woy! Yon enfeksyon peninal.